nou gen kretyen, pou l mennen l nan laglwa. Toi à qui une grâce a été faite, à la manière de Marie. Si w pa vle pa w la, m vle l, m resevwa gras pa m nan maten. Depi pi wo, depi bon, menm si w pa vle l, se pou jwenn gras maten. Menm si w pa bezwen. M deklare piske zòrèy w ap tande m la, se pou gras Bondye anvayi w maten. Dyab pa ka ranse avè w. Paske la grâce de Dieu sou ou maten. Lè w ap mache avè l, wi, li di m ap mache nan dife a, de men m anlè, nan mitan eprèv yo, de men m anlè. Se pa mwen m fè pou sa, se yon gras ki sou mwen konsa, se yon gras k ap mache avè m. Aksidan mèt ap fèt, mwens mwen menm. Lè yo ap manje timoun nan katye a, mwens mwen menm. Moun ap fè loupit sou highway a, mwens mwen menm. Paske gon gras k anvayi m maten. Toi à qui une grâce a été faite. Donk zanj lan, li rankontre a Mari, epi Mari resevwa gras maten. Ay, m pral montre w dezyèm nonm ankò. Gon ti nonm nan Labib yo rele Zache. Yo di ti nonm sa t ap bay pwoblèm. Epi pandan Jezi ayayay ap pase yon kote, li di Zache, desann, di ayayay sikomò sa. Jodi a gras la ap antre lakay ou. M deklare gras la lakay ou maten an. Gras la nan cheve w, gras la nan chanm nan, gras la nan klozèt la. Frè Samuel, gras la nan travay ou, gras la lè w sou kibòd la, gras la lè w ap benyen. Menm lè w toutouni, gras! Gon moun ki t ap di, oh piga w dòmi toutouni, gras, bon lè si twonpèt la sone pandan m ap benyen m pa pale? Oh oh m pa ka dòmi toutouni. Si twonpèt la sone pandan m ap benyen m prale, Labib di m ap transfò ayayay, m ap transfòme a la rencontre. M poko rive la, mesaj mwen an long e fò m preche, fò m preche. Yo ban m 30 minit. Ann ale, m ap fè yon jan pou m kout. Ayè, mwen montre w de rankont. Mwen montre w Mari ki fè yon rankont. Mwen montre w Zache ki fè yon dezyèm rankont. Gon twazyèm fanm ki pral fè yon twazyèm rankont. Yo rele l la fanm samaritèn. Epi yo di pandan Jezi ap mache, fanm sa menm, m pa konprann fanm sa menm. Li panse Jezi vin sou koze avè l. Jezi pa wè tan Bondye klè menm tou. Jezi di, ey, ban m yon ti dlo m bwè non. E fanm nan, li konnen gon espri piten sou li. Li gentan konnen Jezi e sou koze l vini. Li di, a, ou menm, e jwe w ap jwe la. Epi Jezi di konsa, si m ta ba w dlo m nan, ou pa, Jezi ap koze, wè, li panse Jezi ap koze tou. Li di, Jezi di, si m ta ba w dlo sa, ou p ap swaf ankò non papa. Epi fanm nan menm, ayayay, ou konprann? L ap panse yon lòt bagay li menm. Sa se le mystère. Epi Jezi ap panse a yon dlo, fanm nan ap panse a yon lòt dlo li. Li di, si m ta ba w dlo sa, ou p ap swaf ankò non. Fanm nan di, enben, ban m dlo sa m bwè. Epi ayayay, fanm nan poko konprann si se mistè a ki rive sou li. Li di, m ap ba w dlo a, yon sèl bagay w ap fè, al dèyè kisa? Mari w. Li di, m pa gen mari non. Ayayay, paske li di, m pran nonm sa a vre. M pran nonm nan, m fè nèg sa. M te gen senk deja, sa pral fè m sizyèm nan. M pran sa. Jezi di, e nòmal ou pa gen mari vre. Ou gen 5 deja, sa k nan men w lan pa pou ou. Ayayay, epi Jezi di konsa, piske w dakò resevwa pawòl sa maten an, lavi w ap chanje, vi l chanje maten an. Twazyèm bagay, lè w rankontre ak Jezi, lavi w chanje. Si w te piten, ou pa ka piten ankò. Si w te mastibatè, ou pa ka mastibatè ankò. Si w te nan peche, ou pa ka nan peche ankò, paske mwen rankontre avèk Jezi. Rankontre ak Jezi. Otè a pral di konsa, lè l te vin jwenn li, lavi m, ayayay, te chanje. Li pran m yon mòso, li fè kisa? Vi m antye. Lè m potko jwenn Jezi, m t ap mache klanpi konpan. Lè m jwenn Jezi, m ap mache dwat. Lè m te potko jwenn Jezi, m te ka nan maji, piske m rankontre. Pa menm jan ankò. Ou pa ka menm moun nan ankò. Ah, mwen renmen sa wi. Mwen pa menm moun nan ankò. Depi m rankontre Jezi, tout bagay chanje. Èske lavi w chanje? Èske lavi w chanje? M deklare lavi w chanje. Ekonomi w chanje. Finans ou chanje. Ou pa t ko gen pitit, depi w rankontre avè l, w ap jwenn li. Ou pa t ko gen kay, depi w rankontre avè l, w ap jwenn li. Se pou w rankontre ak Jezi. Ah. Fanm nan di m fin bon sou misye. M fin bon. Epi, Li poko konprann si se yon lòt bagay ki pral fèt. Gon katriyèm ti nonm. M gentan montre w 3 egzanp. Kenbe mesaj la. Gon katriyèm ti bonòm. Li mache pran lèt nan men moun pou l al pèsekite legliz Bondye yo. Epi yo di pandan misye gon dènye lèt nan men l, misye ap mache ki bò? Sou lawout de Damas. Epi yo di konsa, gon pwojektè a ki pase sou misye. Frap! Epi yo di, Ayayay, sa w gen konsa Pòl? Ou bat kò konsa? Jodi a, mwen rankontre avè w, ou p ap, ayayay, ou p ap pèsekite legliz ankò. Kounye a pral chèche moun pot ban mwen pou rantre nan wayòm nan. Ou pral apot kounye a. Yo di lavi Pòl chanje. Lavi Pòl Gon transfòmasyon ki fèt. Sa fè m santi lè w kwaze a Bondye, ou pa ka ret menm moun ankò. Lè w rankontre a Jezi, sitiyasyon w chanje. Li chanje. L oblije chanje. L paske m pa kwaze a nenpòt moun. M pa kwaze a nenpòt moun. M pa kwaze a yon senp moun. E pa Joe Biden m kwaze. Hein, e pa Obama. Kòman lòt? Towo a rele sa move a Trump. E pa Trump ou kwaze. Yeah, yo di misye move anpil. Yes. Se pa nèg sa ou kwaze. Se le roi de gloire. Frape men w paske w rankontre ak Jezi. Frape men. M renmen mizik sa di Jezi satisfè. Donk depi lè m rankontre l la l satisfè. Èske w satisfè menm jan avè m? M satisfè. M santi m satisfè. Èske w santi w satisfè? Remèsye. Leve men w di mèsi paske m satisfè. Li remèsye w. Ou leve men w, sekwe men w. M p ap di w sa pou w di. Ou menm ki konn ki bò w te ye, nan ki sa w te ye. Èske lè w te rankontre la ou santi lavi w chanje? Ou santi w ap bay chak desanm. Leve men w non. Gen yon nan nou la chak desanm fò te voye bèf ale wi, fò te voye kabrit ale wi, fò te desann Ayiti pou al met gad sou ou wi, fò te desann pou al mete gad sou ou, men li rankontre avè. Ou konn sa m renmen? Li di se pa mwen ki te chwazi l, se li ki te chwazi m. Donk m te rankontre avè l. Bon, ou te di, j'ai trouvé Jésus ki sa? Admirable. Oh, lè limyè a te kwaze. Alelouya glwa a Dye amen yes yes glwa a Dye alelouya amen amen Yes. Nou kwaze a limyè. Limyè a te frape Pòl sou wout Damas. Limyè a, yon jou, te frape m tou. Alelouya. Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus. Se jou sa. Se jou sa w te fè rankont li. Lè w te pran desizyon, lè w te tande de vwa t ap pale nan zòrèy ou. Gad moun ki bò kote w la. Di l konsa, la rencontre des rencontres. N al tèmine. Chache yon dezyèm moun. Di l la rencontre des rencontres. Twazyèm moun, di l la rencontre des rencontres. Chache yon katriyèm moun. Di l la rencontre des rencontres. Ban m di w sa, e pa tout rankont ou fè, ou panse rankont sa fini. M sot li nan Matye avè w, yo di konsa, MN de medam yo kriye, yo di, Voici l'époux, allons ki bò? À sa rencontre. Rankont sa yo te fèt sou latè a, yo pase deja. Rankont sa yo ke moun sa yo te fè nan Labib, yo pase deja. Mwen menm avè w, nou te fè yon rankont yon premye fwa, gon rankont ke m pral fè ankò. Ka pawòl la di, car le Seigneur lui-même, amen wi, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ, kisa yo va fè? Yo va resisite pou n ale ki bò? A la ki bò? Rencontre du Seigneur ki bò? Dans les airs. M va monte, m va rankontre ak Jezi ki bò? Dans les airs. Èske w vle al rankontre avè l? Èske w vle ale? M pral rankontre avè l mwen menm. M pral rankontre avè l. Bon bagay m renmen nan tèks sa. Li di allons à la rencontre. Donk gen gon deplasman k ap fèt. Li pa di Jezi ap vini. Li di nous serons tous ensemble enlevés. Epi li di allons ki bò? À la rencontre. Donk Jezi ap deplase, m ap deplase tou. Gade yon moun di sa. Di Jezi ap deplase, m ap deplase tou. Se yon rankont. Ou pa konnen lè maryaj ap fèt, madan marye a fin antre. Kiyès ki rantre douvan? Mesye marye a, li fin antre, apre sa, kisa? Lè l prèske rive anndan, mesye marye a, ki sa l fè? Li deplase pou l al rankontre madanm li. Se menm jan tou, epou a pral deplase, nou menm legliz ki se epouz la, nou va moute ki bò? À la rencontre du Seigneur. Poukisa l ap deplase vin chèche n? Se paske m pa konn wout la. Ou pa konn wout la, fò l desann vin chèche l. Lè di konsa, gon dyab wi, gon ti dyab frekan ki ta fè frekansite nan espas la. Daniel fon priyè, yo di ti bonòm nan chwazi, li kenbe priyè a. Paske lè Jezi fin chase zanj dechi yo, yo gen tonbe nan lespas, gen tonbe sou tè, gen tonbe anba tè. Enben, li di konsa, lè m ap vin chèche legliz mwen an, legliz m soufri pou li a, fò l desann, vin klin espas la. Tout ti dyab ki t ap fè frekan dan lèzè, li va choute yo. Tout ti dyab ki t ap bay pwoblèm, li va choute yo. Epi konsa yo di, vwal la va ouvè, legliz la va moute, m prale, pastè Montales prale, papa m prale, madan pastè Ramon prale, à la rencontre du Seigneur ki bò, dans les airs, dans les airs, dans les airs. Èske w prale? À la rencontre. Mwen menm se rankont sa m ap tann. Viv m ap viv sou tè sa, m ap viv, m jwenn yon revelasyon. Di m ap viv pou rankont lan. M ap viv pou rankont. Ah, chache yon, ah, eza fò, chache yon dezyèm moun. Di m ap viv pou rankont lan. M ap viv pou rankont lan. Que sert-il à un homme de gagner kisa? Tout le monde et s'il perd pas son âme, s'il perd la rencontre. Si w pèdi rankont sa, ou pa bezwen viv, mon frè. Si w pèdi rankont sa, pito w pa te egziste, ma sè. Donk, pou m fini, à la rencontre du Seigneur dans les airs, gen de bagay, amèn, nan Matye a, li di konsa, saj yo te ki gen kisa? Lwil nan lanp yo. Gen de preskripsyon m ap ba w la pou m fini. Yon sèl, m ap bay de, m ap bay yon sèl. Pa gen mwayen pou al nan rankont lan san dife. A pa gen lòt mwayen, pa gen lòt chemen pou al nan rankont lan san dife. Kite jouda, kite tripotay, kite pale mal, kite rayisman, kite mètdam, sanktifye w, kite bouch long, ou wè w pale, ou pa wè w pa pale, kite bouch long, sanktifye w, ke ayayay, ale rechercher la paix et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou p ap ka ale si w nan peche, ou p ap ka ale si w nan grate men moun nan legliz la, ou p ap ka ale si w nan de menaj, ou p ap ka ale si w nan de mari, ou p ap ka ale si w nan de madanm. Prepare w, sanktifye, prepare w, sanktifye à la rencontre.